Ou gon grip, rim, ou genyen gòj fè mal, ou pa konn sa pou fè, ebyen fanmi, kòmanse konsa avèk tretman sa. W ap bezwen yon grenn zonyon. Grenn zonyon an li ka nenpòt ladan yo, ok. Li ka nenpòt kalite zonyon ke w genyen an. Mwen menm mwen gentan rache l jan ke n ap gade an la, ok. So lòt bagay ke n ap bezwen se lay. 2 tèt lay sa n ap gade nan men m nan, se tout m ap itilize pou tretman sa avèk grenn zonyon an. So sa ke m fè, m vrèman netwaye l, mwen pwòpte yo byen pwòpte, m prepare l paske m pa vle pran twòp tan, m pa vle pèdi tan ansanm avèk nou pou nou kapab wè egzakteman kijan pou nou fè tretman sa byen rapid, jan ke n ap gade la. Epi lòt bagay ke n ap bezwen se sitwon. Ou ka itilize sitwon jòn nan e ou ka itilize sitwon vè sa ke n ap gade a. Ok, pa genyen yon preferans. Mwen menm mwen fè de mèm nan tout pwodui, nan tout engredyan yo. M gentan pire sitwon an, m pran ji sitwon an. Ou menm w ap fè de mèm. Paske li trè enpòtan. Lòt bagay ke n ap bezwen, se yon veso ki gen yon bouchon. Jan ke n ap gade la, mwen menm mwen gen veso sa, li gen yon bouchon. Kote ke asire l se yon bouchon k ap vrèman sere pou lè pa pase ladan l. Epi apre sa ke m ap fè, m ap pran zonyon an, epi m ap mete l nan veso sa ke m genyen an, ok. So, rezon ki fè mwen rache zonyon an konsa, se paske m p ap kite l gaspiye. Lè ke m ap pran l nan tretman, m pran yon kiyè tretman sa, ebyen ni zonyon an, ni lay lan, tou lè 2 ap parèt ladan l, ok. Nou p ap gen pwoblèm, nou ka manje l. Ou mache bouch ou, ou manje l, ou vale l, li pa gen pwoblèm ditou. Ok? So se pou rezon sa ki fè m plis rache l piti konsa. Pou nou pa gaspiye l. Paske zonyon an li vrèman pwisan, li bon pou kò nou. Lòt bagay ke n ap ajoute kounye an la, se lay lan. Lay lan ranpli avèk benefis ki trè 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 pwisan pou kò nou. Spesyalman li se yon antibakterya. Li trè trè bon pou kapab ede w elimine bakterya nan kò w. Spesyalman nan gòj nou, lè nou santi gòj nou pa bon, li vrèman bon pou ede w. E lòt bagay ankò lay lan bon pou respirasyon. Si w pa ka respire byen, li trè bon l kapab ede w. Epi pandan ke m fin ajoute tout ansanm, kounye a la sa ke m ap fè, m vide ji sitwon an ladan l. Pa melanje ankenn dlo ladan l ditou ditou. 3 engredyan sa yo fè yo konsa. Epi apre sa, lòt bagay ke n ap bezwen, se siwo myèl, ok. Nou pa ka fè tretman an san siwo myèl. Nou bezwen l. Siwo myèl lan ranpli avèk benefis, anpil benefis ki vrèman bon pou kò nou tou, pou gòj fè mal, pou tous. Si w ap touse fanmi w gen siwo myèl, pa kite tous sa fè w ap pede fè tout jounen, tout on nwit ap touse. Siwo myèl lan pwisan, l ap kapab ede w, ok. So sa ke m ap fè, m ap mete yon kantite siwo myèl nan engredyan sa yo, epi apre sa, m pral melanje l byen melanje. Yon fason pou l vrèman pran avèk siwo myèl lan. Tout engredyan yo pou yo kapab pran nan siwo myèl lan. Epi ban m di w, lè ke w fin vrèman melanje engredyan sa yo ansanm, asire ke w pa kouri itilize l. Pa kouri pran l rapid. Kite l pou apeprè 24 èdtan. Kite l yon jou, pandan yon jou toufe. Lè ke w fin vrèman melanje yo, asire ke bouchon w genyen an, ou sere l, ou bouche l byen bouche veso an, epi apre sa w mete l yon kote, kote ke ou pa pral ouvri, ni ou pa pral debouche pou al chèche bagay pou pran. Paske li vrèman bezwen pou l repoze pandan 24 èdtan. Epi apre sa, fanmi, ou prè pou w kapab pran tretman sa. Ou ka pran l 3 fwa pa jou. Pandan ke w santi gòj ou pa bon, ou santi w ap touse, ou ka pran l 3 fwa pa jou, li vrèman bon, l ap kapab ede w. E si toutfwa ou wè tous sa li vrèman soti pou toufe w, ebyen fanmi ban m di w, ou ka pran l chak 2 a 3 zè de tan. Li bon, l ap kapab ede w. Li se yon pwodui natirèl, yon tretman natirèl ki ede m ansanm avèk fanmi m. Mwen pataje l ansanm avèk nou paske m panse ke li kapab ede nou tou. So, pou moun k ap di. Lè yon seri de moun ap pote tretman natirèl, se mouri ou voye moun mouri, ebyen m ap di w, ou pa wè sa Abibi fè nou? Abibi voye yon seri de medikaman ba nou, e medikaman sa yo se pou nou sèlman yo fèt. Medikaman sa yo ba nou kis, yo ba nou kansè, yo ba nou tansyon, yo ba nou sik, yo ba nou tout sòt de maladi anndan nou, yo ba nou maklouklou, tout bagay sa yo. Fanmi, ou menm ki fè doktè konfyans twòp, m ap envite w eseye trete tèt ou avèk de medikaman natirèl. M rele l medikaman natirèl paske mwen menm m pa kache di nou. Doktè m, se tretman natirèl, se remèd natirèl. Gen anpil maladi dèfwa w ap mache nan doktè w pa ka jwenn solisyon. Se yon remèd natirèl wi ki ka ede w. Ou pa t konnen? Ebyen ou menm ki renmen tretman natirèl m ap di w kenbe fèm, pa lage, an nou avanse toujou avèk tretman natirèl yo, paske yo se meyè bagay pou kò nou. Bye guys!